Efektivman, ou pa ann Ayiti, se la nou rankontre e n ap fè entèvyou sa. Sa fè lontan ke w kite Ayiti? Non, pa lontan. Petèt on 6 mwa, on 6, 7 mwa ke nou bò isi an. Aprè anpil refleksyon, vu ke jan sitiyasyon an te ann Ayiti, e mwen pwofite ti tan sa pou m jere kèlke bagay, pou m regle kèlke bagay ke dan lavi. Donk, sajès la li enpòtan. Gen de bagay lè w pa regle l antan ke jodi an, demen maten li kapab pi. Donk, m kwè ke sa m ap fè la se on jistis. Sitou m se on moun k ap vwayaje ase lontan, m ap vwayaje depi lèzane 93, 94 yo. Donk, se on bagay pratikman ki gen 30 an. E m pa janm kwè ke mwen fè 2, 3 mwa Ozetazini. Tout vini m se toujou ale vini, ale vini, 2, 3 semèn, on mwa maksimòm, eksetera. Donk, gen anpil bagay kanmenm Lèzetazini bay kòm avantaj ke on moun ka regle, e sitou avèk ministè Shalom ke m te incorporate depi 2014, 2015 yo, ke nou incorporate li Ozetazini, ki pou pèmèt ke nou fonksyone Ozetazini. Donk, prezans mwen, fò m ta gon prèv ki pèmèt ke mwen la pandan kèlke tan pou m jere kèlke aktivite. Eksplikasyon sa te enpòtan, Pastè Muscadin, ou imajine e sa w reprezante ann Ayiti, yonn nan lidè relijye ki pi enfliyan nan peyi a, epi on maten, moun k ap vin nan Shalom yo, yo pa wè pastè a, e lè yo pa wè w konsa, e gen anpil pawòl k ap pale. Donk, wi, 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 sètènman nou jere sa. Nou jere sa paske nou se granmoun. E granmoun nan tou, li gon responsabilite pa rapò de leadership ke w genyen an. Donk, avan m soti, ke nou planifye sa. Nou planifye, tout bagay planifye ansanm avèk yo, e se sa k fè ke tout bagay ale mye tou. E answit, teknoloji a tou ban nou mwayen tou pou nou kapab, nou jis pa la kòmsi yo ka manyen nou fizikman, men atravè medya ke nou genyen, donk nou òganize nou teknikman, e se pou pale, nou pale avèk yo, se pou preche, nou preche avèk yo, eksetera, atravè Nou preche a distans. A distans, atravè son e imaj. Atravè son e imaj, nou rann li de manyè reyèl. Donk, sof ke li pa fizikman, nou pa fizikman la, men, donk, karans sa, nou òganize li. Nou ap pral vini sou kisa w ap fè isi a. Èske zèv la l ap kontinye, ou èske ou gon legliz, èske ou gen des aktivite ki gen rapò avèk ministè ou ki ap kontinye la? Men dabò, sa pwojè Shalom Haïti a devni? Pwojè Shalom Haïti a toujou la. Dayè, kote nou egziste an, se yonn nan pwen pwojè yo. Ofèt, pwojè yo se kisa? Donk, pwojè yo, dans un premier temps, se te medya. Medya, nou fè anpil medya an Ayiti. M sonje gon peryòd, donk, nou te gen 18 pwen ki emèt sou tout Ayiti, de Wanament jiska Jeremi. E mwen menm k ap pale avèk ou a, donk, mwen menm, lòt patnè m yo, donk, pèsonèlman, mwen deplase m nan tout mòn, e matonvis mwen, mapens mwen, nan tout mòn. Donk, pa gen yon mòn yo m pa konnen pou nou etann pwen yo a un certain moment. Donk, la, se te vrèman yon ekout anraje, nou te kapab di, si nou pèmèt lekspresyon. Men mentnan, aprè nou fin abouti avèk kesyon medya, sitou radyo, nou nan kesyon rezo sosyo, m kwè ke le Shalom se yonn nan ministè an Ayiti ki premye parèt sou kesyon rezo sosyal yo. M te konn pran anpil baton tou pou sa. M te konn pran anpil baton pou sa, men nou te dakò jwe wòl la. E jodi a, donk, ki enfliyanse majorite legliz. Donk, chak legliz kounye a son stasyon, an kèlke sòt. Wi, men èske se te vre, men, anfèt, pa bliye kote w ap prale, men èske se te vre nan premye moman kote Rezo sosyo yo ap enstale l nan peyi a, gen de pastè ki te pran distans yo a rezo sosyo. Kesyon Facebook pou te di ke yo pa ladann, se afè dyab. Wi, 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 wi. Sa te konn di, pèsonèlman, mwen menm, yo te konn joure m sou sa tou. E, yo te konn joure m sou sa. Men, fòk mwen di w ke teknik, se afè pa m. Teknik, se afè pa m. Donk, m se yon teknisyen de nati. Donk, m travay nan kesyon radyo, nan kesyon televizyon, an kèlke sòt. Donk, bon, avan menm Shalom, donk, nan radyo ke m te ye, m te entwodui teknoloji nan yo. Mentnan, lè nou vin gen posibilite, opòtinite sa, donk nou grandi, sa nou rele rezo sosyo d'une part, e atravè Ayiti, Radio Shalom, donk nou ta pral rantre tou nan mete televizyon, nou te gentan fè yon televizyon Pòtoprens, nou fè yon televizyon Okap Ayisyen, men avèk sa nou rele de bòn kalite. Sa nou mete yon aksan sou li, nou pa vle fè bagay yo nenpòt ki jan. La nou trè egzijan an se sans pou nou fè bagay yo de manyè kòrèk. Donk, mentnan, pwojè Shalom bati legliz la. Donk, evidaman, monchè, avèk le tan, nou aprann anpil. Avèk le tan, nou granmoun tou. Mentnan, mwen kòmanse legliz sa Dèlma 30, alò, Dèlma 40, lakay mwen, nan salon lakay mwen. Se yon chanm apeprè, li te kenbe 12 moun, premye sèvis ke nou fè, li pran 12 moun. Mentnan, nou grandi l atravè lakou lakay mwen, ke m te gen yon gwoup dapateman m t ap konstwi, e sèt alò ke legliz la pran nesans nan lakou a, li vin grandi, l ap grandi, l ap grandi, jiskaske nou kraze apatman yo, nou achte ti tè akote, nou achte ti tè, bon, bagay la vin depase nou, e vizyon an, li grandi, li pwospere. Mentnan, nou vin tonbe Dèlma 33. Rapidman, de Dèlma 33, monchè, lè n rive Dèlma 33, nou pati pou nou bati legliz la. Men te gen de kontrent tou, de kontrent tou natirèl. Pa egzanp, jan w pran konfigirasyon tab sa, epi nan mitan legliz la gon kay. Nan mitan legliz la gon kay, teren an, n achte tout teren ki te gen yo, epi nan mitan legliz la gon kay. E m pase 7 an, m ap goumen pou yo vann mwen kay la, yo pa janm vann mwen kay la. Donk, avan 7 an sa rive, dan lèzane 2014, 2015 yo, monchè, m kouri vè Kwadèboukè, m achte yon kantite de teren, lè n fin ganye, dan yon premye tan, m pèdi yon premye lajan, nou kontinye, m achte yon dezyèm, nou kontinye kenbe, nou kòmanse teren, nou kòmanse legliz la. Donk, se yon bagay ekstwòdinè. Donk, se yon legliz, se yon tanp de 50 000 plas. 50 000 plas. M kwè ke m gen imaj yo nan computer, si tan ban mwen, m ap montre w aprè. Mentnan, legliz la kòmanse. Mentnan, pandan nou kòmanse, men se a Beaujeu, a Kwadèboukè, Gantye. Mentnan, nou kontinye ap fonksyone Dèlma, paske kay woz la, nou rele l kay woz, kay woz la pa t janm vle vann nou. Mentnan, pandan nou kòmanse Gantye, bagay la ap mache trè, trè byen, traktè ap travay, n ap fouye, n ap ekskave, ekstwòdinè. Men mentnan nou rive, nou pran de gwo kou pandan nou Gantye konsa, eben, pwoblèm ensekirite a vin poze. E m soti Gantye mwen menm depi 7 fevriye 2018. Nou pa janm gen chans ankò pou nou frekante anwo a. Mentnan, pwojè sa kanpe. Mentnan, nou tounen Dèlma, e sèt alò yo pral vann mwen kay woz la kounye a. Lè yo vann mwen kay woz la kounye a, kounye a m kraze kay woz la, epi kounye a nou fè legliz la on bò e nou antame yon pwojè Dèlma, men ki diferan de pwojè Kwadèboukè a, paske Gantye an se 50 000 plas pwojè an ye, e l gon ekstansyon 20 000 plas anplis. Mentnan, ki fèt fème, men lè nou vle louvri l, si nou gen debòdman, nou te ka fè. Men Dèlma, li menm, nou vin redui l a senpleman a 10 000 plas ke n ap travay. Pandan m ap pale avè w la, n ap travay, nou trè lwen ladan l e n ap avanse, e n kwè ke le Senyè ap fè nou gras byento pou nou kapab tèmine le temple de 10 000 e pwobableman jan Ayiti kapab ranje demen maten, donk nou kapab toujou tounen sou lòt pwojè ki Kwadèboukè e Gantye. Donk legliz Shalom nan se te yon siksè pa rapò a kantite moun ki te konn frekante espas sa. Èske w konsyan siksè sa li posib paske peyi a, moun yo p ap travay, moun yo oblije refere yo avèk yon fòs pou rezoud de pwoblèm, pou chèche travay, pou jwenn sante, piske lè moun yo malad, yo vin priye e legliz la. E kòm pastè, mentnan, ki nan yon sitiyasyon kote ou gen legliz, moun ap vini, men nou gon responsabilite tou pa rapò avèk sosyete a. Donk, nou pou sitiyasyon chanje si se sa vre, e paske si l chanje, ou kapab gen mwens moun ki vin legliz la. Ok. Wi, wè, m tande refleksyon sa, wi, m pataje l avèk ou. Wi. Èske Non, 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 nou pa wè l konsa. Nou pa wè l konsa. Mentnan, toutan Ayiti mache byen, tout enstitisyon ladan l ap fonksyone byen. L ap pi bon pou legliz la? Si tout bagay ale byen, l ap pi bon 100%. Kòman? Kòman? Paske, ofèt, legliz la, se pa jis yon espas. Se pa jis yon espas. Legliz la an swa, dayè, jan Labib di l, legliz la, se nou dabò. Se sa Labib rele legliz gloriyez la. Mentnan, gen legliz lokal la, ki se espas la, e legliz gloriyez la, se moun yo. Mentnan, moun yo dabò, kondisyon de vi yo, otan ke kondisyon de vi yo meyè, enben, kondisyon de vi legliz la an swa, li meyè osi. Mentnan, nou pou chanjman peyi Dayiti. E dayè, se youn nan rezon ki fè m deyò. Poukisa? Paske sa pa ale byen. Donk, nou te gen de gwo bidjè. Donk, w ap wè ke m rive yon kote, m oblije etenn pifò nan radyo yo. Paske gen kote radyo ap koute w 1000 dola, sa depan de kote li ye a. Gen kote l koute w 2500, gen kote l koute w menm 3000 dola. Donk, m gen radyo Okap, m gen radyo Pòdepè, m gen radyo tout kote, Senmak, Gonayiv, etsetera. Mentnan, il nous faut de l'argent. Men lajan sa yo, kote pou yo soti? Se pa gouvènman k ap bay yo. Se pa ONG tou k ap bay yo. Paske legliz an swa, li gen manyè li ke li viv. Legliz la viv de donasyon manm yo. Men manm yo, si afè yo pa bon, otomatikman afè legliz la pa bon tou. E se yonn nan rezon ke dans les années 2014, mwen incorporate Shalom Ozetazini. Kote ke nou gen mwayen, yo ban nou mwayen pou nou fonksyone nan tout 52 eta ki gen Ozetazini. So, Shalom Ayiti a gen papye l Ayiti, men Shalom tou gen papye l Ozetazini. Donk, se poutèt sa nou ka fonksyone nan yon pakèt aktivite. Mentnan, piske nou ka fonksyone nan yon pakèt aktivite, donk nou kapab toujou elaji espas nou yo. E sa pèmèt ke nou konfòtab, ki pou nou kapab abouti a pwojè nou yo, men gwo, gwo pwojè nou genyen yo, se pratikman se Ayiti ke yo ye.